Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Nou byen di m non. Kòman jou yo te ye pou nou? Nou konnen ak Jezi tout bagay trè byen, trè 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 byen. M konn tout bagay trè trè byen pou nou. Ok? E ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, abòne, kòmante, kite yon like. Epi pataje li, envite yon zanmi, envite yon fanmi. E m ta renmen nou gade videyo a pou jiska lafen. Paske m ap pote bon jan ti resèt natirèl pou nou. Enben jodi a m vin ansanm avèk yon resèt natirèl pou nou timoun. E ki pa lòt ke yon egwi, yon kiyè. Ou menm ki gen yon moun ki dwe ou, ou wè l pa sonje pou l ba w kòb la, resèt sa ap ede w anpil. Kisa w ap fè? Moun ki dwe w la, ou prale nan mache, w ap achte yon kiyè sou non moun nan, w ap achte yon egwi sou non moun nan. Kounye a, lè w vini ansanm avèk egwi a, w ap achte yon ti gaz. Kounye a, ou prale, w ap make non moun nan nan kiyè a. W ap make non moun nan nan kiyè a. Nou tande byen? W ap bezwen yon ti gaz dizèl. Kounye a, lè w fin make non moun nan nan egwi a, kounye a w ap di, kounye a w ap vide yon ti gaz dizèl sou li. E kisa w ap di? E moun ki dwe w la, kisa w ap di? W ap di ke, w ap di toutan, toutan entèl, toutan entèl ap leve kiyè mete nan bouch li, se konsa. W ap di, w ap ekri non moun nan nan kiyè a ak egwi a, epi w ap vide gaz dizèl. W ap vide gaz dizèl egwi a. Epi w ap di, poutèt entèl boulvèse chak fwa l ap mete kiyè nan bouch li pou l manje, pou l wè, pou l vin peye m. Nou tande byen kisa m di nou timoun? Nou tande byen kisa m di nou. Ou menm ki gen yon moun ki dwe w, li pa vle peye ou, ou prale nan mache, w ap achte yon egwi, yon kiyè sou non moun ki dwe w la. W ap bezwen yon ti gaz dizèl. W ap ekri non moun nan anndan kiyè a, w ap di, se poutèt entèl boulvèse a chak fwa l ap leve kiyè mete nan bouch li. Gaz la, w ap vide gaz la sou egwi a. W ap vide gaz la sou egwi a. W ap site non moun nan, w ap di toutan entèl ap leve kiyè mete nan bouch li, se konsa pou l sonje pou l vin peye m lajan li te prete nan men m nan, toutan l ap leve kiyè mete nan bouch li, se poutèt li boulvèse. Timoun, ti resèt sa efikas anpil anpil, li apetisan. Li efikas. Pa regrèt bay videyo sa yon like. M ta renmen nou pataje videyo a ansanm avèk yon moun, yon zanmi, epi envite yon moun sou chanèl la. Nou p ap regrèt timoun, paske m ap pote bon jan ti resèt natirèl pou nou. M ap pote bon jan resèt natirèl pou nou timoun. Paske se avèk nou m ap travay, il fo ke m pote bon jan ti resèt natirèl pou nou. Moun yo gen yon fason vrèman depi yo prete kòb nan men w, yo bliye kote yo te prete l la. E menm èlmi yo make w, ya riske menm touye w pou lajan. Se bèl bagay lè w prete w remèt, se yon pakèt bagay li ye. Yon moun ki pa konprann sa. Lè w prete lajan nan men yon moun, ou remèt li, waw, se kèlke choz li ye. E de bon zanmi ret byen. Ou wè de bon zanmi ki gen move santiman? Lè youn prete kòb nan men lòt, lòt la mande l, li wè l pa remèt li, li gen move santiman. Men lè de zanmi ki konn qu'est-ce que veut dire byen zanmi, li prete kòb nan men w, l ap toujou sonje pou l remèt ou paske l ap toujou nan nesesite lè l bare pou l toujou jwenn. Ebyen la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo, à la prochaine, babay, se te zanmi pa nou an, Maria Charles, ret ak Jezi.